Ansyen sòlda w, nèg ki te di l p ap janm koube devan l. Jodi a m anfas ou e m pral koupe gòj ou anba bal. E w konnen, e ou dèyè m deja, ou konnen sòlda w te konnen an e pa li k la. E nou touye sòlda m, e mwen menm jodi a w p ap ka fè m kouri. Si gen pou kouri, e ou k ap kouri. E m te mèt mouri, m p ap janm anba zòd ou ankò. E se kiyès moun sa k ap pale a? June. Baton fè. Baton fè! Yes. Ou sonje mwen? Se Baton fè k fè derespektan sa a. Black Satan pa di sa k te rive deja? M kwè Black Satan di m kiyès m ye. Jodi a pa gen teyat. M ap vlèk nan koko. Bat mwen menm pou m pa gwòs ou ak bal. Kounya la Baton fè. Ou santi bagay la tèlman bon pou ou, ou deside kanpe anfas a Jifit. M santi se jou lanmò w ki rive. E jou lanmò w la rive a, ou konnen Ajivit p ap pè ba ou l. Menm zonbi m. Men m twouve w gen yon koulè frekan ki tèlman twòp pou ou, ki tèlman depase w. E ti egare sa a ki avè w la, li pa di w avan yè se lwil avyon l bwè tèlman l vole anba kout manchèt? Li menm, men pa mwen. Jan w ouvè bouch ou ap pale a e kòmsi w on nèg manchèt ou yo te touche m. Ajivit ou konn kiyès m ye deja wi. Si w pa t al avè m, w ap janm ka al avè m ankò. Epi mesye wè demwazèl sa k avè l la, de chwa, fò m pran l m al avè l. Bon, e tout wi nou ta sipoze al avè l. Non. W ap touye Ajivit. Nou pral a demwazèl la sèlman. M ap pran demwazèl la. On bèl sexy l pa mal non. Bon sa ka kraze. Ajivit, jodi a sòlda w anfas ou. E mesye wè, nou p ap fè yon bal sou Ajivit, ni sou moun k avè l yo, e mwen k ap tire Ajivit. Lè m fin tire yo menm n a pran rès ti piti k dèyè nou. Ban m di n on bagay. Kòm m wè n kanpe anfas mwen, sa vle di nou sou goumen la vre? Wi Ajivit, m te di w sa deja, m toujou prè pou gè. Epi w wè, e ou m vin pran, fò m al avè w. Fò w konn koulè baz mwen. Vwala sexy a, e mwen menm. Ajivit, twòp pale anpil. M pa vin fè teyat e m pa sou yon sèn la. Oke? Kare mouda w, m pral met bal nan figi w. Mesye m mèt poze. E mwen k konn sa k gen nan men m, m ap tire sou Ajivit. E fò m fese Ajivit atè jodi a. Oke? Se abritè a. Sa k gen, n ap fè gè a nou de? Non, poze w. Abrite w. Egare. M ap di nou sa, nenpòt erè lòt moun yo fè, vide bal. Ap vide bal wi. Sa k gen? Yo pale avè w menn, reponn. Kot Ajivit? Ajivit nan misyon. Bon, ou menm w ap mawon pou misyon, pa vre? M ap mawon pou misyon. Ou pa menm konnen menm sa vle di ou pa t sonje bal nou te pran? Ou pa t sonje bal ou te pran. Yo pa t ba w swen depi nan baz deja? Bal ou te pran kisa? On ti bal ou te pran nan ponyèt la ki te fè w te gen, ou te gentan mouri jis ou t al mawon an. Konbyen semèn ou gen depi ou pa vin la? Nan ponyèt m te pran l vre. E Ajivit vin la, l ap konn kòman l ap pase. Enben retounen m retounen mwen menm pou Ajivit ban m de twa sòlda pou m koupe tèt polisye sa mwen menm. Ou wè kounya la, figi w make koupe tèt polisye tou? Enben. Degaje w, degaje w la pou ale avè l. Ajivit nan misyon, pa mwen menm. M konn mache a lach. M konn mache a grapyay dèyè m mwen menm. Gen, gen. Wala misye la. Misye pa mèt li al pran nèg sa kab la. Nèg yo tay nan misye vre. Alpha m pat konnen non chef. M pat konnen bagay konsa non. M pa konn misye byen non, èske pa li kal fè? Tou fout l on bal nan lestomak la. M pa bezwen konnen menm. Mwen m pa bezwen konnen. Pa isi la m tou fout l on bal nan lestomak. E pandan n t ap chak a Jimmy ki a li menm ki t ale Alpha. Kanpe la! Kanpe la koko w! Salopard! Salut guys, kijan nou ye? M espere nou tout nou anfòm avèk Jezi. Tout fanatik lavi ou lanmò yo, fanatik fidèl yo, kijan nou ye? E ou menm ki pral fè fanatik lavi ou lanmò ki pral abòne kounya menm. Mèsi a tout moun ki abòne yo e mèsi pou moun ki pral abòne yo. Mèsi pou tout moun ki sipòte pwojè a, k ap sipòte pwojè a pou rive kote li ye a. E nou konnen gen yon lòt pwojè ankò se kiyès ki towo a, se yon pwojè ki pi danje toujou. Yon pwojè ki vini vrèman bèl, vrèman dous. Paske gen levanjil ladan e bagay ou konprann men sa vle di diab li mele avèk mistik e levanjil mwen renmen jan li anpil 50 pousan 50 pousan son bèl bagay li ye. Ok nap gade nou wè la kote ajivit mouri si ajivit ta mouri sa kap pase nan fim nan fò fim nan ta tou tèmine fò feyton an ta tou tèmine ebyen sak fè mwen m pa kwè ke ajivit mouri ajivit paka mouri paske nou konnen ajivit kiyès li ye deja si ajivit ta mouri kiyès ki pral ranplase ajivit e djimi ki ta pral ranplasel. Men Ajivit pa ka mouri paske e Ajivit ki gen tout pwen sou li. Dakò? Depi w wè Ajivit te arive tiye manbo a, Ajivit chaje a pwen sou li. M pa kwè yo ka fè Ajivit yon mèd. Alò kòm nou wè Ajivit pran bal, Ajivit tonbe, Jesi pran bal, Ti Miki pa pran bal li menm. Alò n ap swiv, n ap gade sa k pral gen. Men mwen, mwen m siyen dèyè l, mwen m di nou, Ajivit pa mouri se dòmi l ap dòmi. Alò, Nou bay nan kòmantè a eske nou ta renmen ajivit mouri mwen m konnen 100 pou 100 nan moun yo ap di non yo pa ta renmen ajivit mouri paske ajivit se papa feyton an e ajivit ki fè feyton an gou m pa kwè yap kapab se ajivit alfa bon tout moun yo jwe men sa vle di an tèt la se ajivit ajivit paka pa la wè ajivit paka mouri e mwen k di sa nou mèt swiv pou nou wè alò nap tann kòmantè chak moun sa yo panse. De sa k pase la. Eske l ap fè sans? Eske feyton ap gou ankò si Ajivit ta mouri? N ap konfime nan epizòd 45 la ki pral sòti a pou nou konnen si Ajivit mouri. Mwen menm mwen siyen dè sa m di a, Ajivit p ap mouri. Ok, Ajivit p ap mouri paske Ajivit se towo l ye. Oh, ou ta wè ti blag satan ta vin tire sou Ajivit pou Ajivit ta mouri. Non monchè pa gen bagay sa. Ajivit pral resisite, yon bagay konsa li ye. Alò m lage nou la e la m lage nou avè analiz sa. M ap tann nou ok. Tchaw tchaw. Adi se tout tan. Abòne. Pa ale pou pa abòne non. Abòne e pa fache.